Menm jan otorite yo te gen kouraj pou yo te di ke yo pa t voye 20 milyon goud bay Babekyou pou yo te ka desann al depoze jèb flè a nan pye Papa Desalin. Se pou yo gen kouraj pou eklèsi nasyon an de enfòmasyon sa a k ap fè tout rezo sosyo, Mèt Renòl Jòj fèk voye l ban m la, anpil moun voye l ban mwen la, qui paiera, qui paiera pour les Américains kidnappés en Haïti? Èske nou jwenn, nou wè yo? Donk, menm pou respè pou peyi a, pou sosyete a, pou nasyon an, se pou n demanti enfòmasyon sa a. Menm jan Lèzetazini di yo pa gen yon goud lesko y ap bay pou libere moun yo, se pou nou menm tou nou di nou pa gen yon goud lesko ke n ap bay. E m gon bagay m pa ka konprann. Fòk nou pran san nou. Tout kidnaping, Moïse Jean Charles fò w pale wi tande mèt. Fò w pale wi tande kanmarad. Tout kidnaping ki fèt nan peyi a nou pa t janm tande otorite yo di anyen. Menm yon nòt pou denonse yo. E rapid vit m tande minis jistis pa enterim gentan pale pou di misyonè yo, yo byen estriktire, yo nan bèl mezon, y ap manje anbègè, y ap bwè dlo glase. Minis kouman w fè konnen? E mwen m ap di Lèzetazini, e m ap di Lèzetazini pa okipe minis la, misyonè yo an danje. Misyonè yo an danje, degaje nou rapid vit. E si n tande rèl, konnen se ka makorèl. Pa okipe minis la. Moun yo pa an pye, moun yo dlo sal y ap bwè, gen anpil genyen dyare. Kouri vit avan l two ta. E kounye a w ap konprann kiyès ki parenn kidnapin nan nan peyi Dayiti. Depi w wè moun ap bere bagay sa la, ou wè ti Pyè? Depi w wè moun ap bere bagay la la pou chèche bòn gras Lèzetazini, yo pa vle fini avèk mouvman kidnapin nan. Yo gen enterè ladan l. Depi w wè moun kenbe sa la pou fè Etazini aji vit, Etazini fè sa vit, moun yo gen dyare, yo di m gen lafyèv, yo dòmi, lafyèv, ti bebe yo menm bagay la pa bon, degaje, brèf san delè, rapid vit, paske bagay la, lapatri an danje. Pa okipe minis la, e manti l ap bay. Ki patri? Patri amerikèn nan oubyen bò isi? Ou pa wè se mwen, ou pa wè sou mwen yo voye flèch kidnaping nan? E yo konnen se sa m di a li k pral solisyon an, e li k ap solisyone peyi a. E Lèzetazini, tradui pou mwen, PR, e moun yo an danje, yo pa dòmi, marengwen, boul sou kò yo, lafyèv, dyare, ti bebe yo gen pwoblèm, pa pèdi tan, rapid vit, gen selerite dan lijans. Brèf san dèle. Diplomat yo pale kreyòl. Pa okipe minis jistis la e manti l ap bay. Moun yo pa ankenn an lye si vrèman. Pa gen kay lòt bò a, se anba bay awonn yo met moun yo, s on moso katon. Ba awonn ap pike yo, moso katon, lapli, si nou pa fè vit, moun yo ap mouri. Bon, nou menm nou vrèman an danje, en, piske la pa yon jou, en, pou n pa anrejistre kidnapin, moun y ap asasinen. Donk, ki kote peyi sa a prale? E se sa k fè ankò maten an n ap resevwa yon fanmi.